Bonswa, bonswa tout zanmi nou yo. Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm ak sekou Bondye ki nan syèl la. E mwen di nou tout ki deja sou chanèl mwen an e ki deja abòne, mwen di nou tout byenvini. E nou menm ki fèk monte sou chanèl la, si w poko fè sa, pase abòne, klike sou ti bouton wouj la. E pa bliye peze ti bouton klòch la pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. Jodi a nou pote yon ti videyo pou nou, ki se yon lwil nou pral prepare pou nou, ki se lwil kokoye. Nou pral prepare lwil kokoye pou nou. Nou konnen lwil kokoye se yon bon lwil. Ou ka itilize l nan plizyè bagay. Si w gen yon lòt lwil w ap prepare, ou p ap bezwen al achte lwil kokoye. Si w vle mete lwil kokoye ladan l, ou p ap bezwen al achte lwil kokoye a. Ou menm pèsonèlman, ou kapab prepare lwil kokoye a lakay ou. Ou p ap bezwen al achte l nan makèt ni nan famasi. W ap tou konn kòman pou w prepare lwil kokoye a. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen kokoye a, sa se kokoye pa m nan. Mwen menm, m ap itilize yon sèl kokoye paske m p ap fè anpil lwil. Men ou menm si w ap fè anpil lwil, ou kapab itilize plizyè kokoye. Ou ka itilize 2 oubyen 3. Mwen menm, m ap itilize yon sèl kokoye. La m gen bòl sa, e ladan m pral mete lèt kokoye a. Sa se ladan m pral melanje kokoye a avan m koule l. Kòman nou pral fè? La m deja gen kokoye m nan ki deja byen rache, m tou rache l pou nou. M tou lave l byen lave. Pa janm bliye sa, toujou sonje pou nou lave l avan. Anplis m rache l. E pa graje m ap graje l. Paske m trè paresez anpil. M pa pral pèdi tan pou m graje l, m pral sèlman blende l. Se sa k fè mwen rache l piti konsa. E m ap toujou di w, si se blende w pral blende l, m ap toujou konseye w pou w rache l piti anpil, yon fason pou l pa brile blendè a. Paske si l mal pou blende, l ap koz blendè a mal pou mache, l ap brile blendè a. Se sa ki koz mwen rache l piti konsa. Anplis, mwen ajoute dlo nan blendè a pou m kapab blende l. Toujou mete dlo nan blendè a, w ka blende l a dlo. Fason m pral fè l la, w ap ka itilize dlo. Paske se jan m ap fè l la, nou pral wè kòman m ap fè l pou m kapab itilize lèt la sèlman. Pou m kapab retire lèt la sèlman epi tout dlo a ap rete anba. Nou pral fè lwil la avèk lèt la sèlman. Pou n kòmanse, nou pral mete kokoye a nan blendè a. Epi, kisa nou pral fè? Nou pral blende l pou ou. Ok, sa se lwil kokoye a. Nou fin blende l, sa se lèt kokoye a, nou poko koule l. Kounye a n ap prije l yon fason pou n ka jwenn tout lèt la. N ap byen prije l. E toujou sonje avan n foure men nou ladan l, nou pou lave men nou avan. Yon fason pou nou pa pote mikwòb ladan l. E m ap di nou sa tou, lwil kokoye se yon trè bon lwil. Chak moun gen yon lwil ki ale avè w. Sa ka rive gen moun se lwil maskreti, gen moun se lwil lalwa, gen moun se lwil zonyon, gen moun se lwil womaren. Chak moun gen yon lwil ki ale avè w. Sa ka rive ou eseye youn li pa ale a cheve w, ou kite l ou eseye yon lòt. Men, se pa yon sèl jou oubyen yon semèn pou nou eseye yon lwil pou n kouri di l pa ale a cheve nou pou n kite l. Fò n bat pou n fè yon mwa. Pou nou wè si l pa ale a cheve nou, n ap kite l pou nou pran yon lòt. Wè, lwil kokoye se yon trè, trè, trè bon lwil. Ok. Kounye a, sa nou pral fè, nou pral pase l nan paswa. Kounye a, n ap pase l nan paswa. Menm si w wè li gen anpil dlo konsa, se pa yon pwoblèm. Paske lèt la pral kaye anlè. Epi dlo a ap rete. Toujou prije l yon fason pou l ka byen bay lèt. Se konsa. Kounye a nou pral mete l nan frijidè, n ap kouvri l. N ap kite l fè tout nwit lan nan frijidè. N ap retire l demen si Dye ve. Lè n ap retire l, n ap wè kòman tout lèt la ap kaye anlè. Epi tout dlo a ap ret anba, n ap jete dlo a trè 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 fasil. Ok, n ap kite l poze. Vini. Nou pral kite l poze, nou pral mete l nan frijidè. Epi demen si Dye ve, n ap fri l. Ok, kounye a nou retire l nan frijidè a. Nou wè kòman krèm kokoye a rete anlè. N ap sèlman retire l. Wè. N ap sèlman leve krèm kokoye a. Ok. Wè kòman w jwenn krèm kokoye a tou fasil. Depi w fè l jan m di w la, ou mete l dòmi nan frijidè. Lè w leve nan demen, w ap jwenn krèm kokoye a kaye anlè. Nèk e pa son kiyè w retire l. Kòm m te di nou sa deja, si n bezwen plis lwil, nou kapab fè l ak plis kokoye. Men mwen m p ap fè l anpil lwil. Se sa k fè mwen fè l avèk yon sèl kokoye. Ok, lwil la sòti trè fasil. Si w ta wè gen rès krèm kokoye a ki rete nan dlo a, wè dlo a rete anba, wè. Dlo a rete anba, epi ou retire krèm kokoye a. Si krèm kokoye a rete, ou ta wè l melanje nan dlo a, ou kapab koule l pou w ka retire tout. Ok, kounye a nou retire l nan frijidè a. Nou wè kòman krèm kokoye a rete anlè. N ap sèlman retire l. Wè. N ap sèlman leve krèm kokoye a. Ok. Wè kòman w jwenn krèm kokoye a tou fasil. Depi w fè l jan m di w la, ou mete l dòmi nan frijidè. Lè w leve nan demen, w ap jwenn krèm kokoye a kaye anlè. Nèk e pa son kiyè w retire l. Kòm m te di nou sa deja, si n bezwen plis lwil, nou kapab fè l ak plis kokoye. Men mwen m p ap fè l anpil lwil. Se sa k fè mwen fè l avèk yon sèl kokoye. Ok, lwil la sòti trè fasil. Si w ta wè gen rès krèm kokoye a ki rete nan dlo a, wè dlo a rete anba, wè. Dlo a rete anba, epi ou retire krèm kokoye a. Si krèm kokoye a rete, ou ta wè l melanje nan dlo a, ou kapab koule l pou w ka retire tout. Ok, m fin retire tout krèm nan kokoye, nan dlo, krèm nan nan dlo a. Kounye a m rete dlo a sèlman, m pral koule l. M kapab retire rès krèm kaye yo ki rete a, m ap retire yo pi fasil. M pral koule l. Ok, jan n ap gade l la, se lwil mwen an ki an preparasyon, k ap bouyi pou l al fè lwil. Nou wè lè l pa gen dlo, sèlman, se sèlman lèt kokoye a k ap fri. La, jan n ap gade a, se lwil la k ap fri, li kòmanse chanje koulè. Li kòmanse chanje koulè. Pa mete twòp dife anba l sèlman, yon fason pou l pa brile rapid. Desann volim dife a. Li kòmanse chanje koulè, nou ka wè. Li kòmanse fè lwil. Sa n ap gade a la, se lwil li kòmanse fè. Ok, se konsa lwil la sòti. Kokoye a fin fri. Kounye a m pral koule l, m ap kite l frèt, m pral koule l pou nou wè kòman lwil la sòti. Vwala, men lwil la. Wè, lwil la sòti vrèman bèl avèk yon bèl koulè. Alò, se ti videyo sa nou te pote pou nou jodi a. N ap di w mèsi paske w te pran ti tan w pou te gade ti videyo avè nou. E si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Kite yon ti kòmantè pou nou. Tchaw!